peyi an ye la menm, Mèt Jòj? M pa t di nou m retire kò m mwen menm. M te di nou m retire kò m. Paske m te wè bagay la, jwèt la make san. Donk mwen m pa t vle lè bagay pete pou m te la. M ret kò m. Ou konprann? Paske lè m pale avè l, li pa vle tande. Tout sa w di l, li vle fè afè pa l. Li deklare m sa apre Dye l ye. Bon. M kite misye. Sa vle di ou panse te gen yon bagay konsa ki te ka vini, ou te prevwa sa? Men jan misye ap dirije peyi a, mon ami. Men ou panse sa te ka rive la? Byen si m te panse sa te ka rive la. Paske mwen m se yon politològ, m konn fè analiz. Moun, ou pa konn tande moun ap di w se pwofèt mwen ye. Depi m di w bagay an politik, si w pa swiv mwen, djòb pa w. Nòmalman, ou te anonse prezidan sa te ka rive. M pa t anonse l sa, men m di l ke jan l ap gouvène a, li pa bon pou peyi a, li p ap bon pou li tou. E ke si l pa chanje bagay yo, m ap rale kò m. M te di l m ap ba l 15 jou. 15 jou a rive, m pa wè menm yon tandans pou chanjman fèt. Ebyen monchè, mwen retire kò m. Men apre sa k fin pase a, Mèt Jòj, kòman w wè sa, kòman w konprann sa, lè nou konnen nou nan demokrasi? Hein? Lè nou konnen nou nan Lè nou nan demokrasi? Ya, apre sa k rive a, kòman w konprann sa? Demokrasi pa mande pou y al tiye moun Bèlè, non. Demokrasi pa mande pou y al fè asasina sou bann moun Site Solèy, non. Demokrasi pa mande pou moun Matisan kite lakay yo pa ka tounen ladan l, non. E pa sa ak demokrasi, non. E pa sa ak demokrasi ditou. Yon prezidan de la repiblik, se li ki garan sekirite chak grenn sitwayen sou teritwa. E lè Jovenel fèk eli, mwen di prezidan, safety is job number one. Mwen di a ke sekirite pou ou, pou fanmi ou, pou tout chak grenn Ayisyen, se premye preyokipasyon pou genyen. Se premye bagay m di l nan samdi, m chita lakay li ansanm avè l n ap pale. Kounye a la, Mèt Jòj, gon vid enstitisyonèl piske prezidan asasine. Nou wè premye minis AI an ki te deja remèt demisyon li, l ap jwe le tou pou le tou ke li menm li ta vin prezidan la. Ki kote nou ta dwe ale la aktyèlman la? Pou kasasyon osinon nou pa konnen? Bon, m ap di w bagay byen. Mesye Claude Joseph fè yon pike devan, alò ke li pa t gen okenn estati legal. Paske m ap fè w konprann yon bagay byen. Se yon ak ki detwi yon lòt ak. Sèt, prezidan te nonmen misye prezidan, eskize mwen, e premye minis AI. Pa la swit, li vin nonmen Ariel Henry premye minis. Lakèl desizyon te pibliye nan le journal Moniteur, e dè ke li pibliye nan journal Le Moniteur, li opozab o tyè. Sa vle di ke li egzekitwa. Mesye Claude pa pran menm pran konsiderasyon de sa, li kouri nonmen tèt li, m pa konn si se prezidan oubyen sa l nonmen tèt li a. Moun pa konn nonmen tèt ou, bon, amwen ke se yon koudeta ou di w fè. Si w di w fè yon koudeta, w ap pran responsablite koudeta w, epi koulye a la, nou menm, nou pral etidye bagay la a la limyè de koudeta. Mwen menm pou mwen menm, sèl moun ki gen yon lejitimite anndan peyi a, apre lè jij de kasasyon ki gen kèk ladan yo ki pa la, se son lè 10 senatè restan. E mentnan, si senatè yo yo menm yo di w yo vote yon rezolisyon yo nonmen Lambert prezidan pwovizwa, prezidan Lambert se sèl moun ki gen yon lejitimite ki kapab asime pòs la. E vin jwenn yon bann pati politik siyen, dakò ak sa, PHTK dakò, Lavalas dakò, ALA dakò, yon bann pati politik, AAA dakò, yon bann pati politik. Donk, pati politik sa yo, yo reprezante linivèsalite dè sitwayen. Bon, mwen menm, m pa konn kot Claude Joseph prale, paske si l di li reprezante nou, nou menm nou di non, ou pa reprezante nou, ou pa gen okenn lejitimite. Mwen kwè ki serait très sage de la part de Claude Joseph pou l pa kite bagay la monte nan tèt li, paske mwen parèt-il, bagay la monte nan tèt li. Pou l fè plas nèt, kite desizyon majorite moun yo pran.